Bòn nouvèl pou pèp ayisyen. Si n t ap soufri lontan akoz kesyon gaz sa, selon sa yon sous sur konfime nou, lapolis la rantre nan fyèf Je 9, debake ak plizyè chofè kamyon sitèn la pou yo vin fè le plen nan Varreux. Mes chers amis, nou konnen kote sila ki stoke pi fò gaz peyi Dayiti. Malerezman, gen yon blokaj e jiska moman m ap pale avèk ou a la, se pa ni Je 9, nou pa konn kisa ki bloke chofè yo la, malgre yo nan liy, ki anpeche ke gaz la li fèt. Kisa k ap pase efektivman anndan Varreux kot lapolis debake Je 9 red bèbè anndan emisyon sa a? Nou pral eksplike w. Yon lòt bò la a, aprè peyi Etazini, sèt fwa si la a, se peyi Kanada ki frape nou fò la a, imilye nou. E rapid fit yo fin pran desizyon sa la a, peyi Etazini reyitere efò yo ankò. Men mes chers amis, kisa n fè n ap peye? Kisa peyi Kanada li fè la a, ralonchèz anndan emisyon sa a, mwen pou ta gen rapò ak dosye sila pou. Epi, Ensekirite toujou pa bò lakay nou an Ayiti, gwo rèl la nan Kafou, yon jèn fanm la 25 lane pèdi lavi l nan Tò, pli presizeman sou nasyonal nimewo 2 a la, anba katouch nèg ak zam. Mwen konnen ke sa l pap etone w puiske se refren an sa chak jou moun pa janm sispann tonbe, ebyen kòman sa l te ye nan Kafou la, pli presizeman nan Tò, Tout sa gen rapò ak sila, se anndan videyo sa kounya menm. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye non pa m se Wisly Jean, se ak menm lanmou an, menm kè kontan, mwen rantre lakay ou pou m vin fè devwa m, pou m vin vide enfòmasyon sou ou. Bòn nouvèl pou pèp ayisyen, depi plizyè semèn la, k ap soufri akoz yon kesyon gaz, alaverite, se pa gaz ki pa genyen, men pito nèg ak zam ke n ap rele nèg ak zam ilegal yo, yo bloke depi se pwen estratejik, anpeche lapolis, anpeche chofè kamyon sitèn rantre al pran gaz, paske anpil ladan yo gen lòt revandikasyon, men yon lòt bò, se je 9 yo la, yo menm, y ap mande depa premye minis lan. Dan le ka kontrè, yo te sèmante atravè nimewo 1 yo ki se Jimmy Cherizier, p ap gen gaz tout otan premye minis lan li la. Anpil tantativ fèt, tante al pran gaz malgre lapolis debake, lame debake, nèg ak zam gen rezon sou yo atèl pwen ke kamyon sitèn pete anba katouch, yo boule machin ki pou lame Dayiti. Jounen jodi m ap pale avèk ou a la 11 novanm, gen yon fòsing la ki fèt, selon sa yon sous sur konfime nou, lapolis brave danje. Lapolis fè zam je 9 ret bèbè, antre parantèz, nou pa konn pou konbyen tan. Mesye rantre la, Varreux, avèk plizyè chofè kamyon sitèn la, mete yo an liy pou yo vin fè le plen, men malerezman, gen yon blokaj, se pa katouch k ap chante. Jiskaprezan, nou pa konnen poukisa chofè yo te rete an liy konsa. Se vre lapolis debake avèk yon dispozitif de sekirite la, freye chemen. Nou pa konn poukisa. Èske se gaz, nou pa konnen, ki pa genyen? Èske se yon estrateji ke y ap mete an plas lè yo fin fè le plen, pou ke yo pase ak gaz sa a? Sa ki te fèt avan yè la. Pou katouch ap pete kamyon sitèn pou gaz pa ap gaspiye, nou pa konnen men enfòmasyon an se ke gen anpil espwa la a, malgre tou DG a te di l yo fè l la a, yo freye chemen, yo pase, katouch pa chante, lapolis e plizyè chofè kamyon la a rann yo Varreux, yo te an liy, y al chèche gaz. Èske yo pral rive pran gaz sa, fè le plen, pase ak li san danje pou al distribiye nan ponp yo? Èske je 9 fè menm jan kite lapolis rantre epi lè y ap soti la vide katouch sou yo anpeche ke gaz la pa rive pèse kamyon yo pou gaz gaspiye o kou de wout? Nou pa konnen depi ta gen evolisyon gaz pran gaz rantre la kòmsa ap distribiye nan ponp yo m ap fè l menm jan ak menm lanmou an m ap vin kenbe w enfòme gen espwa mes chers amis puiske Lapolis la brave danje. Epi lòt nouvèl la, aprè peyi Etazini, byen ke peyi Etazini rapid vit la, pran dèyè peyi Kanada la, peyi Kanada la frape nou fò. Lè ke atravè yon nòt ke yo adrese la ak sitwayen k ap viv an Ayiti, anbasad peyi Kanada ki nan Pòtoprens rekòmande, mèsyedam, rekòmande silvouplè, note sa a, ak tout Kanadyen ki an Ayiti ke prezans yo pa esansyèl pou yo kite peyi a paske nèg ak zam ap fè lalwa, lapolis pa an mezi reponn ak misyon yo ki se pwoteje e sèvi. Lame inegzistan, yo mande yo pou yo kite peyi a. Tande sa byen rapid vit. Peyi Etazini te deja fè konnen ke peyi Dayiti plase sou lis peyi ke yo entèdi Ameriken vini. Apre demand sa, apre rekòmandasyon sa pito ke peyi Kanada l fè, peyi Etazini la a emèt yon alèt ki similè kèlke zè de tan. Yo egzòte yo menm ak tout resòtisan yo pou yo planifye depa yo dè mentenan. Sa vle di pandan w ap li nòt la, al fè biyè w, kòm se ameriken w ye, ale la nan American, al nan èpòt la la, lage pye w, paske l fè yo konnen li pe pwobab ke l kapab ede yo si p ap genyen vòl komèsyal ankò. Donk si pa gen vòl ankò ou ret an Ayiti ou son ameriken, ou son kanadyen, dezole pou ou peyi Kanada ak peyi Etazini la a mande w rantre lakay ou poukisa? Tout kote bloke. Nèg ak zam gen kontwòl tout zòn. E gen pwoblèm gaz. Depi pa gen gaz, pa gen elektrisite, pa gen gaz, pa gen jeneratè k ap fonksyone lopital yo, lekòl yo pral fèmen. E lè w ap fonksyone konsa ou menm ou an Ayiti, yo fè l tounen yon lanfè pou ou. Peyi Kanada pa pral fè entèvansyon la pou vin sove in extremis. Donk peyi Kanada apre peyi Etazini la frape fò. Lè yo mande depi se moun la, peyi sa pa kote pou moun ap viv. Pou yo lage pye yo mes chers amis. Toujou pa bò lakay nou an Ayiti, kesyon ensekirite ki ranpòte lamayòl dènye moman sa yo la, gwo rèl nan Kafou, pli presizeman nan Tò kote ke yon jèn gason 25 lane pèdi lavi l anba bal, yon lòt blese grav yo kouri ak li lopital lannuit 10 pou rive 11 novanm 2021 la, malerezman jiskaprezan m ap pale avèk ou a la. Melinor Montina ke yo touye anba bal la, nou wè kò l, jij de pè vin fè konsta legal, pa gen moun ki an mezi di kisa k te pase. Èske se yon biznisman? Èske se nan kont li te ye avèk moun? Nèg pase ak zam, vide katouch, moun mouri, moun blese, al lopital, paske an Ayiti jounen jodi a la, lè yo fenk ba w yon zam ou bezwen eseye l, ou pa al sou kabrit, ou pa al sou bèf, se sou frè ak sè ou vin eseye l. On gwoup moun ki gen enterè nan enstabilite Ayiti ap fè bè. Yo pap janm gen yo menm. Yo di w fè mò. Sa w tande a la a, pa gen on kote ki epanye mes chers amis. Ou panse Kanada ak peyi Etazini tap janm fè lòt bagay? Se di yo di w pa moun la wi. Se nou kap pou ret la pou ap dechire youn lòt. E m garanti w s'il le faut la, avyon militè pral debake la, fòse moun sa yo rantre lakay yo paske si yo fè menm jan ak sa 400 mawozo fè a la, de tout fason se sitwayen yo oblije fè yo rantre o bèkay. Men peyi Dayiti mes chers amis, chak jou dlo nan je, moun pale kole ak ou ankò. M pap pale anpil.